M pa kache di w, mesi. Avan yè m al nan yon ti pwogram. Byen pase papa, m byen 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 depoze papa. Sa k pase? Gwòg ou bwè konsa? Gwòg? Ak te gwòg la menm? Bwè 51. Baz, m bliye si te gen 51. Te gen boutèy nan menm li pran fyèl, tèlman l Ann pale, sa fè wè. Baz, m jwenn yon ti piti. Ban mwen men bakchat. Sè kon bouda k tire konsa papa. Tap! Zè, m pa kache di w, patnè w pran plezi. Voye foto manzè. Si se pou foto li. M kwaze youn tou wikenn ki sot pase a. Gen foto. Gen foto. Misye di l kwaze youn, genlè sèl ou k pa kwaze menm. Pa kwaze baz. E sa fè m ban nou foto l la wi frè m. W ap jere bay mawozo. W ap jere bay mawozo. E pa ti fanm pa m nan. Talè, talè. Men manzè miss. Papa. Yae! Sa k gen la? Sa se madanm mwen, li m kwaze. Gade, li gon jan, li gon sans baz, lè manzè ret sou kabann nan. Gade, pla menm leve nan mouda l. Men misye ap pale. Mwen menm, pa lan mwen, se konsa mwen ye. Mesye, mesye, mesye. Ayisyen nou fè m sezi. Sa k gen la frè m? Mesye, konnen, wi nou manke nan baz la, kote misye? Yo, se la menm, se toujou ap pran bay ti pastèl. Kote la nou la, la, konnen, sou fanm nou ye. Ah, sa te ankò, e se pa sa pou n ap pale. Pa ka zanmi nou. Gade, èske w ka pa devan pou fè m sa? Hein? Mwen avè l, baz. Twa frè, twa frè. Sa k pase? Nou nan menm fanm, menm fouk. Menm fouk. Nou tou le twa nou nan yon fanm oubyen? Non monchè, n al nan pwogram nan, n kwaze yon fanm. Misye ban m foto la, lè m gade m wè e li menm. Mwen menm toujou. Nèg yo jan m depase men, nèg yo di m ba yo foto men. Vakabon nou ye, man ansèt nou mesye. Bagay sa nou konnen. E mwen sa nan masisi ou ye. Non, e pa nan masisi, mesye, nou konnen gen madanm. Ale papa Titi, mwen ale baz Titi, ale. Ale frè m. Plip, plip, ye, ye. N ap manje bondò, masisi ou ye. Misye serye. Yo mesye, e pa janm wè ti papi mesye. Yo men nèg yo men, m te bay misye bri talè a wi men misye te di m l ap vin nan baz talè. N ap tann li, n ap tann li. M panse misye. Ti pa pa nan fanm sa tou mesye. Ti pa? Li pa pa nan fanm sa. Jè ti pa sou moun, li pa pa nan fanm sa. Jè ti pa. Depi fanm nan se fanm vil la ye mesye ti pa. Bida pa, bida pa da. Kè misye kontan, kè l kontan. Kè l fout kontan. Pwogram li ankò pi rèd. Pwogram? Pi rèd. Paske madanm mwen ap la la, m pap ka soti. Pi rèd. M pap ka soti. M pap ka soti. Men kounya ti bout tonton ap parèt. Oh, elo, elo, kolòn. Yo, nou gen pawòl pou ou frè. Nou gen pawòl pou ou. Nou gon, nou gon. Nèg sa yo k ap boule madanm nèg nan vil la. Sa k gen? Pwogram nan avan, patnè, nou kwaze yon fanm. Ah, mesye nou t al nan pwogram sa? Pale monchè, ou pa t nan pwogram nan? Non monchè, ah, ou konnen nèg legliz m ye baz, m pa ka nan kòmsi al nan pwogram baz. Bon, lòt semèn yo la mesye, m pral envite nou nan maryaj mwen mesye. Wè wè si nou sanble a moun legliz. Plis sanble a Non, pa gade, pa, non, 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 tande baz. Gade ti bout. Batman. Pa gade sou konpòtman, pa gade sou. Lòt jou m mete misye dèyè moto m nan baz. Pye misye pa rive sou pous la. Ey, yo, ou se moun legliz. Se tèlman kout, men. Fanm sa tèlman gen plezi, frè. Misye ap viv yon bagay, mesye. Depi misye wè l ap damou. Menm si se moun legliz, ap viv yon bagay. Wè baz, nou pa p enfliyanse w pou antre nan bagay pa nou an non. Men gen bagay. Men si w ta pran goute yon jou, ou p ap mande rete frè. Anben kisa fanm sa ye mezanmi? Son wifi san kwa mesye? Ok, montre m fanm sa mesye. Sa son wifi. Yo, bon bon. Bon montre w manman poze m. Avan sa papa kòk sonje w di ou marye baz men m pap kite w al ladan. Non monchè, montre m fanm nan monchè. Bagay baz men fanm nan. Oh! Sa pa madanm mwen mesye. Ki madanm sa? Ki ka. Oh, sa misye gen la mesye? Pa misye dispoze. Yo. Mesye, mesye, mesye. Ay, baz, nou koupe, nou koupe nèt. Ou mèt mouri atè a baz. M ale. Oh, kote nèg yo mesye? Oh, oh. Tout nèg yo ale. Se tou lè 3 nèg yo kouche madanm mwen mesye. Eyy, sa m pral fè Bondye? Kòman, kòman, kòman m pral konpòte m la lè maryaj la? Bon, kanmenm, aprè kou a gen lòt fanm, m pral arive la nan kou pa sa. M pral pou manzè monchè, m pral fout li deyò. M ap bliye si m te legliz monchè, m fout li deyò monchè. Oh, gade yon tenten mesye.